Entènot, fanatik, abone de Satellite TV, se yon plezi jodi an la pou n sou plato sa a, pou nou resevwa yon gwo atis. Jis avan, m ap di nou ke jan n konnen l deja, mwen se Jean Robert Raymond, ke anpil moun konnen sou non El Senyòl. Nou pral genyen yon bèl emisyon jodi an pou n ap pale de kilti, pou n ap pale de mizik, paske nou chwazi yon gwo atis, sètènman ki an èb toujou, ki gen anpil bagay ke l pral fè. Obed Louis, se li menm ki pral akonpanye nou jodi an la. Nou pral poze l anpil kesyon sou pwojè li, sou sa l reyalize deja, e nou pral fè anpil konesans avèk Obed. Jis avan ke n rantre dan lè detay, n ap pran yon ti poz tou kout, epi n ap retounen talè. Leyogàn, sa k pase? Non pa m se Dady Mike. Jodi a, mwen vin prezante nou Juice Terrasse, yon espas tou nèf, la atè a nan rantre Bèlval. Juice Terrasse se yon klèb selèk kote w ka vin pran ti plezi w san kè sote. Ou gen resepsyon, batèm, kominyon, gradyasyon, Juice Terrasse. Maryaj, sware lanivèsè, elatriye. Juice Terrasse pi rèd. Pa bliye, nou nan antre Bèlval la, nimewo 47. Telefòn, 38 74 92 38, 47 92 24 24. Pase wè n. Nou se Juice Terrasse. Mèsi pou fidelite w. M konnen ke piske m deja anonse kiyès ki avèk nou sou plato a kòm envite, ou rete konekte, ou rete branche, paske ou bezwen konnen plis. Obed Louis se li menm ki avèk nou, e se yon plezi mon frè pou m genyen w jodi a nan Satellite TV. Kouman w ye Obed? El Senyòl, mwen salye w, mwen salye tout moun k ap gade show sa. Mwen panse se yon bèl show, jan nou tande l lan. Non pa mwen se Obed Louis pou moun ki pa konnen l, paske gen moun ki ka pa konnen atis lan vrèman. E mwen se Obed Louis, m panse nou pral pase yon bèl show sou plato Satellite TV. Evidaman, nou pral pase yon bon moman sou plato Satellite TV. Obed Louis, jan li di l lan, se non atis lan, li pa gen pseudo. E sa raple m on moun tankou Jean Brutus Derissin ki di sa nan yon mizik ki rele Curriculum Vitae. Li di non l, men l pa chwazi pseudo. Nou pral gade avèk Obed Louis poukisa. Paske jeneralman, atis yo toujou renmen pran yon nom de scène. Obed Louis, sètènman gen moun ki te dekouvri l nan yon show nan youn nan gwo televizyon nan peyi a, n ap pale de Radio Télévision Caraïbes, li te pase nan emisyon sa a, se egzakteman la anpil moun. Men nou menm o nivo de Leyogàn, nou te konn Obed deja avan Podium Quartier. Donk Obed Louis, kiyès ki Obed Louis? Kanpe pèsonaj lan an trè peu de mots pou moun k ap gade nou la. Obed Louis se yon jèn atis, mwen fèt nan fanmi kretyèn, n ap chante depi a 9 an. Obed Louis se yon mizisyen, se batri ki enstriman prefere nou, men pafwa lè nou jwenn gita nou graje l, lè nou jwenn pyano an tou nou jwe l. Obed Louis an gwo, m kapab di nou, se yon moun ki saj, ki cool. N ap travay nan domèn mizik. Toutafè. Alò, youn nan bagay ki ke w di la Obed ki enterese m anpil, ou di ke ou se mizisyen e ou se pèkisyonis, piske ou di se batri. Lè w jwenn gita ou fè l. Donk sa vle di Obed Louis milti enstrimantis. Vwala. Èske ou ka rakonte moun yo rankont ou avèk mizik? A ki lè w santi nan lavi ou ke mizik se karyè sa w vle anbrase? Ok. Pandan mwen nan mond evanjelik, paske se ladann mwen grandi, e depi m gen konesans, depi a 5 an, m ap chante nan sèvis dimanch. Obed Louis fè anpil eksplwa nan mond evanjelik la, sitou a Leyogàn. Nou jwe nan yon pakèt legliz Leyogàn, e m kapab site kèk non, Lumière, Wesleyèn, Nazareyen Ebenezer, Assemblée de Jésus Christ, yon pakèt. M gen, pou mwen menm, m konnen Obed Louis antre nan mizik, se a 10 an. Ok. A 10 an, m ap jwe batri, m ap chante. Mwen te nan gwoup Azarel, Na woule wòch la, wòch la. Cœur d'homme. Cœur d'homme, bon bagay, bon bagay, mèsi, mèsi. Non men, nan legliz, mon frè. Nan legliz, mon frè. Bon bagay, mèsi. Se la mwen pran, mwen kòmanse gen konesans, mwen di, a, Obed, ou gen yon talan lakay ou. Donk, se yon don ou santi e ou kòmanse eksperimante l nan legliz, jan w di an, epi pa la swit, ou pral etidye mizik. Vwala. ki bò w te ye, ki bò w etidye mizik? E poukisa se pèkisyon ke w chwazi? Alò, mwen chwazi enstriman a pèkisyon paske depi lè m ap grandi, lè m sot legliz dimanch, lè m rive m toujou ap repase sèvis la nan tèt mwen. M pran, swa m pran yon fouchèt, sa k vin anba men m nan m ap jwe, m ap fè bri anndan kay lan. Lè konsa manman m, li pa janm fè bri nan tèt mwen pou l ap di, o bèt non! E sa k fè m retire chapo devan manman m, m konnen m renmen l anpil, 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 paske se li menm ki tolere m, ki fè m vin moun sa a, e l ap travay pou m vin plis moun toujou. M chwazi enstriman paske l te gentan nan mwen, depi nan baz mwen, epi lè manman m wè sa, li te mete m nan yon premye kou mizik ki te fèt nan legliz MEBSH, Leyogàn. Radio Lumière. Radio, vwala, mèsi anpil. Nan legliz. Mwen gen yon kouzen mwen, mwen gen yon kouzen mwen ki se Adelson ki te ap fè kou sa a. Epi m al aprann jwe batri. Mwen fè anviwon 6 mwa ladan l. Manman m tèlman bezwen m jwe nan legliz lan, nou jwenn yon èd, n al Sent Trinite. Kote Pè David César, anpil moun konn lekòl sa a. Nou travay, epi a 10 an, nou kòmanse ap bay sèvis nou legliz lan. Se konsa nou te chwazi enstriman sa a. Kounye a nou vin jwe lòt enstriman yo pa rapò avèk entèlijans nou. Se yon don. Nou di, lè yon moun ke m yon gita, m di, kèt, m ta renmen fè akò sa a wi ak maestro. Kounye a li di, enben Obed, li pa difisil non. L ap kenbe. M di, lè l ap jwe yon kibòd, m di, m ta renmen fè sa wi. Se konsa Obed Louis pase men l si yon gita nan men w la. M ka fè yon gig, m ka fè yon gig ak yon gita. Ou konprann? Se konsa, se entèlijans mwen ki pèmèt mwen jwe enstriman melodi yo. Toutafè. Se konsa. Alò, Obed Louis, M byen kontan ke ou ba nou ti anekdòt sa ki pèmèt ke moun yo konprann poukisa ou chwazi yon enstriman a pèkisyon ki vin fè w pèkisyonis. E èske sa a tou pral enfliyanse w pou ke ou genyen yon sètèn atirans pou la mizik rasin? E m ap tou fè tranzisyon an paske anpil moun idantifye w avèk, m vle kwè, youn nan chantè ki se idòl ou, n ap pale de John Steve Brunache, piske nan konkou sa ke moun dekouvri w Podium Quartier sou Radyo Televizyon Karayib, se sa ki vin ba w stil avèk chapo sa, eksetera. Èske se sansibilite ke w vin devlope pou batri an kòm pèkisyonis ki mete w tou an koneksyon avèk mizik rasin? Bon, pou m reponn ou kesyon sa a byen, Sa yo se yon liy pou mwen yo ye. Se yon bagay m chwazi pou m di Obed w ap fè sa, w ap fè sa. Se yon bagay ki step by step, ti pa ti pa. Mwen, mwen te leve nan yon fanmi kretyèn ki te vrèman di pou mwen lè m ap, lè m pran stil sa, kote ke paran m pa t aksepte. Paske tout fanmi m nèt, se moun legliz yo ye. Lè m pran stil sa, menm mwen m pa konn kòman m fè pran l. Men, m te toujou renmen peyi m. M te toujou vize, m di, kèt, poukisa jèn yo, paske m te toujou ap tande ansyèn mizik. M di, poukisa jèn yo, yo pa, yo pa fè ankò? Paske manman m toujou ap di konsa, lè yon mizik Lawoz ap pase, yon man, yon, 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 yon chalmay, Manno Chalmay, li di, gade, gade mizik sa yo, m di, o. Paske m entèlijan anpil nan mizik. M di, poukisa? E lè m pral. Ou santi ke gon richès nan sa. Mèsi. Ou vle eksplwate l. Mèsi. Paske m te, m te bezwen konnen l. Paske mwen, pou yon moun k ap gade m, l ap gade vokal mwen, l ap gade kò a, se ou menm gran frè, k ap konnen kiyès ki Obed lan, m pa, m pa twò. Non men byen si, la, laj ou, laj ou, li ta, li ta sipoze mennen w sou d'autres artistes kòm chwa, kòm enfliyans. Ou pa, ou pa viv peryòd Larose, Misil 727, ou pa viv John Steve Brunache, ou pa viv Eddy François. Men poutan se, se yo menm ki atire w. Bon, m byen konprann tou, kon w sot di l talè a, ke manman w, lè mizik sa yo ap pase, sa entèpele l, lè l di de bagay kounye a, sa yo vin rantre nan lespri w. Rantre nan tèt mwen. Kounye a, fò m chache konnen. Paske timoun nan, sa w di devan l lan, Se li menm l ap kapte e l pral bezwen konnen l. Epi kounye an, m di kèt. M pa konn tande mizik sa yo. M pa t konn tande mizik sa yo. Se nan emisyon bagay, e kòman? E politik. Politik. M konn tande mizik. Yon gwoup atis, yon gwoup sanba. Leve maten yo pran lari. Epi kounye an, m patisipe nan yon konkou Je chante, kote ke Ridel Sénéchal, Radio Belval òganize. Epi m vin. Èske se premye konkou ou? Non, non, pa premye konkou. Paske m te nan yon mond evanjelik, m te konn patisipe nan konkou evanjelik. Ok, anndan legliz. Vwala. Ok. Epi kounye an, m prale patisipe nan konkou sa. M jwenn avèk Jean Elie, ki se manm jiri an. Lè l gade tenb vokal mwen, Jean Elie René. M p ap janm bliye sa non. Chak entèvyou. Ki se yon tizè tou de Johnson. Chak entèvyou m pase, m toujou ap ba l respè pou ou, brother. M renmen w anpil. Paske li se youn nan moun ki oryante m. Paske li wè sa nan mwen, li wè m renmen l, li wè m gen vwa pou sa, li di Obed. Jean Elie René menm ban m rad stil sa yo pou m mete. Respè pou ou. Mwen di, kèt, poukisa m pa ka al yon lòt branch? Paske m wè tout moun yo, tout timoun yo se mizik santimantal y ap chante. M vini, mwen chante yon mizik Steeve Brunache ki di, Gen lontan n ap chèche yon lwa, yon sèl lwa pou n fè yon nanchon. M pete plafon nan konkou a. Moun yo rele anmwey. Moun yo rele anmwey. M di, kèt! Jean Elie René di konsa, wè, wè, wè bagay. M di, a n ap poze. Epi, m ale, Malere pa chen, Tinès Salvan. M di, kèt, m pa kapab chante malere pou m ap mete bèl bagay sou mwen. Mwen chache yon makout, chapo, epi m al chante malere, Tinès Salvan. Pete plafon, boo. Nan final, m lage koupe kloure. Poto m pou mwen lontan. Tout moun di bay, bay Obed poto a. Kounye an, nan menm ane a, m patisipe nan podium quartier. M di si m fè yon gòl, poukisa m pa kapab. Kontinye nan menm lojik la. Yeah. Epi se konsa, mwen vin arive ale nan podium quartier, m pase odisyon yo. E nan demi final m pral rive avèk yon mizik m pa t menm prepare menm. Epi sa se premye fwa m ap di l sou yon platfòm. Ekip mizisyen yo, ekip mizisyen yo, m pa t janm vle di sa. Ekip mizisyen yo di, Obed, poukisa w twò Steeve Brunache? Ou vin parèt monotòn. M di, kèt! Nan 3 jou avan show a. Sa real konnen tout moun. M di fò m fè. Paske w met presyon sou. Se pa mwen ki chwazi, paske m vin avèk mizik ki di, E yon gwoup atis, yon gwoup sanba leve maten yo pran lari. Nèg yo di, ou pa ka, ou pa ka twò monotòn konsa. M di, si mizisyen ba w konsèy, fò w ka tande. Fò zòrèy ou pa al pi lwen. Paske m toujou tande granmoun di, fòk ou aksepte tande pi gran. Toutafè. Epi m al tonbe. Yo banm Eddy François. Jou a rive! Yon mizik ki si difisil. Ekstrèmeman difisil. Ke m pa t konn abitye tande. E Obed. Se premye fwa m avwe sa wi. Èske, èske, m byen kontan ke w ba nou anekdòt sa. Menm lakay mwen Ke m pa t konnen paske gen anpil moun ki te desi anpil. M ale san chapo, san chapo m ale. Wi, paske Eddy se dread, se. Èske ou te konsidere sa kòm yon echèk? Si wi ou non w ap eksplike. E ou pral di nou kisa w tire de eksperyans sa a ke w te fè nan podium quartier. Se vre ke w pa chanpyon, men majorite moun ki t ap gade konkou a, yo te konsidere w kòm chanpyon, kòm moun ki te gen plis talan. Bon, byen si. Èske se yon echèk li ye pou ou? Èske w konsidere kòm echèk? Non. Ou di mwens, kisa w tire de sa a? Piske se gras a li ki fè jodi a, Obed Louis tou pwopilse w devan de la sèn. Podium quartier se kè m. Podium quartier se tout mwen menm. Paske se gras a Podium quartier ki fè m gen tout vizibilite sa a. Yeah. Ou konprann? Men avan, m t ap toujou pran l pou yon echèk. Pa bliye m elimine. Ouais. Men kounye an, se yon lòt bagay. E pa janm echèk li te ye vrèman. Paske si m te chanpyon, Obed Louis pa t ap Obed Louis jounen jodi an. Paske tout moun t ap gentan konnen m rive. Ouais. Ou konprann? Men, Podium quartier pou mwen, m te di l se kè m. Se yon konkou kote ke tout moun ki gen talan ta sipoze al patisipe ladan li. Evidaman. Donk, aprè, aprè, sa ki, sa ki, sa ki pèmèt mwen di sa, se paske depi w gen talan nan podium quartier, ou saj, ou respekte moun, afè pa pase a, e pa vre. Evidaman. Donk, apati de eksperyans sa, Obed Louis, mwen konprann rapidman ke ou aprann E de aprantisaj sa, de eksperyans sa, ou vin di tèt ou, avèk antouraj ou, ke w kapab pwopilse Obed Louis an, ki jodi an, ki se yon marque déposée, ki se yon jèn atis k ap travay seryezman. E avèk pwodiksyon yo, m vin santi toujou koneksyon ke w genyen avèk rasin ou, e notamman yon yon, avan se te yon tandans, men jodi an ki vin kareman yon jan, yon sou-jan anndan, anndan mizik la ki se le troubadour. Ou anbrase l, ou kontinye oze. Kote jèn parèy yo, yo menm, y ap fè de bagay ki ale avèk la tandans, ki plis aktyèl, men ou menm, ou retounen a la sous kòm pèkisyonis nan rasin ou, ou vin vle abòde ou dimwens anbrase le troubadour. Poukisa chwa sa, Obed? Bon, jan mwen te di ou, El Señor, se depi a la baz, mwen toujou tande moun ap etone lè yo tande yon mizik, yon ansyèn mizik. Sa tou rive nan mwen nan konkou mwen patisipe, epi li vin devni yon bagay ki natirèl lakay mwen, ki tou rete. Epi a chak fwa, jan m te di l step by step, m ap wè orijinalite Obed Louis. Jounen jodi a, lè Obed Louis ap chante, moun ap di, oh, mwen yon Larose, mwen yon Ti Manno, mwen yon Steve Brunache. Yo poko ka wè, men yo wè nan mwen yon enkanasyon. E pou mwen, m pa ka di l, men se yon bagay m te vize. M pa ka di sa k fè m pran stil la. Paske non sèlman m pran stil lan e m sanble avèk li. Sètadi se yon bagay ki de nati. Natirèl. Li tou natirèl lakay mwen. Se sa k fè m pa gen, m pa ka pral di se sa ki fè sa. Se depi alabaz, Obed pran lig lan, epi jounen jodi a. Men sa l bay kòm rezilta. Obed, pandan nou sou plato Satelit TV an, tou fè yon ti listing pou moun yo de konbyen mizik ke w sòti deja, ke w rantre nan studio w sòti deja. Mwen sòti anviwon 2 mizik. M te chwazi bay pèp lan premye mizik sa ki titre Pou manman, paske manman ayisyèn nou yo, fanm vanyan nou yo, mwen menm Obed Louis m twouve yo goumen anpil pou nou. Pou sa manman m fè pou mwen, san m pa bezwen detaye, paske nou konnen travay manman. M te sòti Pou manman, kote ke anpil la une, anpil moun renmen mizik Pou manman sa. Se premye mizik m te chwazi ofri fanatik yo apre pwodyòm Kratye. E sitou talè ou te mansyone lanmou manman w gen pou ou, tolerans sitou lè w ap kraze kay la. Dezyèm mizik se omaj avèk Koupe Kloure ki se moun Leyogàn, se yon lejann. Ronald Rubinel, pwodusè Martiniquais sa ki travay li ansanm avèk mwen. Cover Miami an sa Koupe Kloure. Se 2 pwojè sa yo, men nou gen album nou ki pou soti. Jisteman, m pral gen pou m rive sou sa. Men anvan menm ke m rive sou pwojè fiti yo, ann di a mwayen tèm oubyen a lon tèm, Obed Louis, kijan w defini tèt ou kòm atis? Nan ki liy ke w mete l? Paske jan w sot di l lan la, e mwen mwen fè remak la, mwen santi ke jiska jodi an, w ap chèche w, w ap chèche w an tèm didantite. E se nòmal kòm jèn atis. Men ou menm nan tèt pa w, m poko mande w kote w vle ale non, men jodi an la, an 2023, kijan ou defini tèt ou an kòm atis? Ki atis ke Obed Louis ye? Èske w nan chanson? Èske w nan varyete? Èske w nan rasin? Èske w nan afrobeat? Èske w nan konpa? Ou di mwens w ap fè un peu de tout? Kijan w wè w? Pou mwen byen reponn ou avèk kesyon sa a, Senyòl, jan yo toujou di l, zèv yon atis pa janm mouri. Se vre kò a ka ale men zèv li pa janm mouri. Mwen menm, mwen vle nan mesaj m ap pataje nan mizik mwen yo, malgre m pa ta la ankò, pou yo toujou rete. De mèm pou Mikaben, Larose, Manno Chalmay, tan dot lòt lejann nou genyen. Mwen pa m pa pral kategorize m nan yon stil. M fè mizik, e menm jan w te di, Se sa l'artiste. m varye l, vwala. Ouais, se sa l'artiste. Men, m pa m pa pral chante pou chante. Paske nou atis, ou sipoze pataje de mesaj ki pozitif, sitou nou menm an Ayiti. Donk sa vle di, se mesaj la ki enpòtan pou ou, se pa tip de mizik ke w ap fè a, sa vle di an tèm de jan. Sa vle di se jis ou bezwen itilize mizik la kòm yon kanal pou fè pase de mesaj. Èske se sa? Egzat. Paske m pa vle, menm jan lari an di an, se biznis. Wi se biznis. Paske pa gen moun ki pa bezwen kòb. Men nan biznis n ap fè an, nou ka fè l byen, nou ka fè l pwòp. Paske se pa moun k ap fè bagay ki, k ap di mo ki pa bon, k ap fè biznis sèlman. Ou konprann? Se sa. M vle kategorize. Jan w di an, se de bagay k ap rete pou la posterite, pou les prochaines générations. Mèsi. Se sa. Obed Louis se yon atis ki vle chante, wi, ki vle chante, men k ap pataje bon mesaj. Ok. M pral rive nan albòm nan la, Obed Louis, Kijan w konpoze kòm mizisyen? Kòm ou di ou graje gita, ou ka plake kèk akò sou yon kibòd. Konpozisyon w yo, kijan w konpoze? Èske ou gen tèks lan dabò, epi apre sa ou eseye jwenn melodi a? Oubyen èske ou gen melodi a, ou mete pawòl, eseye met pawòl sou li? Epi se apati de sa ou pral di bon ok sa a m pral fè l e m pa konnen, sa a m pral fè l twoubadou, sa a m pral fè l rasin, sa a m pral fè l konpa. Kijan w konpoze? Kòman konpo Eksplike nou mekanism, metodoloji pou rive a yon pwodiksyon. Sa a se yon bèl kesyon, kote ke gen anpil atis ki pa. E mwen k ap poze w kesyon. Se mon frè, mon gran frè, bèl kesyon. Bon, mwen menm Obed Louis, lè m ap ekri yon mizik, m chache melodi an dabò. Satelit TV bon bagay, El Señor bon bagay. La, m chache melodi. Sa se du la rouge. Badade badababou, badade badababa. M kapab mete yon lòt pawòl sou li, men kanmenm m chache melodi an. M ka di nenpòt mo, men aprè, m pral eseye gade, m di, mo sa pa bon non. Ban m mete sa. Sètadi, m chache melodi an dabò. Lè m fin pran melodi an, m ekri, m ekri mo, nenpòt mo. Wi, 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 wi. Men ki pa twò, ki pa twò deranje avèk sijè an. Enben aprè, m al chita sou tèks lan. E ekri, men m pa janm, paske m pa yon pawolye, m pa janm twò kwè nan tèt mwen lè m fin ekri yon mizik. M toujou di, kèt, poukisa m pa ka al chache Elzenor gran frè mwen? Poukisa m pa ka al tcheke pdg Daddy Mike pou l gade tèks sa pou mwen? Poukwa pa lòt gran toujou? Nan mizik, nan domèn mizik lan. Ebyen, lè m fin ekri tèks lan, m toujou renmen bay yon moun ki konn mizik, ki konn pawòl, gade pou mwen. Se konsa m ekri mizik. Se konsa m ekri mizik. Se yon liy, m pran melodi an, apre sa m ekri, apre m fin ekri, m reekri ankò, apre m di, ok m fini, gade sa pou mwen, fè aranjman pa w. Ok, sa tou, sa tou mennen nou nan dirèkteman nan albòm nan. Kisa albòm nan ap ye? Konbyen mizik l ap genyen? Kijan mizik yo ap ye? Ki sijè ou pral trete? E kilè moun yo ap finalman jwenn albòm sa ki tèlman y ap tann? M gen yon atant anraje, anraje, e fò m di nou byen, albòm nan ap kuit, l ap byen kuit. M pa ka ba nou yon dat egzat. Albòm nan gen anviwon 7 mizik k ap sou li. 7 mizik, kote ke n ap gen anviwon 2 feat, Zomò avèk Chango Basia. Bon, pou moun ki pa anglofòn yo, feat la se yon kolaborasyon, se yon envitasyon, se yon lòt atis k ap kolabore avèk li sou mizik yo. An gwo, nou gen plizyè lòt atis k ap kolabore, men albòm nan, atant moun yo se Obed li ye. Paske si w ap gade rezo an la sou paj mwen yo, y ap di Obed nou bezwen pwojè, nou bezwen pwojè. N ap travay anpil. Albòm lan, m pa ka ba nou nenpòt bagay. Paske lè w gen anpil atant, ou pa ka kouri bay moun yo nenpòt bagay konsa. Ebyen, se sa k fè nou pran san nou. Nan 7 mizik sa a, li melanje, li gen love, mizik santimantal, li gen sosyal, li gen tout kategori mizik, li gen reggae, li gen tout stil mizik, li gen konpa, li gen rasin, li gen yon pakèt stil mizik. Men m konnen tou, dans les coulisses, gen des producteurs de renom ki ba w backup. Èske ou pa an mezi pou w ta bay moun yo? Ah, bon. E Obed gen anpil, bon, m santi se tout gran yo, paske lè m sou. Paske ou pale de, ou te pale de Rubidel, men m konnen. Jounen jodi a, m santi m, gade, m byen antoure, paske m antoure de bòn men. Lè w gen satelit k ap fè yon bèl show konsa ansanm avèk ou, epi w gen Dener Ceïde ki ka gade pwojè w. Oh, tu as dit Dener Ceïde? Dener Ceïde. Ok. Zafèm. Donk sa di Dener Ceïde pral gen touch. Gade pwojè. Ok. Touch. Lè w gen Ronald Rubinel k ap travay avèk ou, se yon lòt bagay. Ou gen Real Production k ap kore w. E m gen El Señor la ankò ki pa vle m fè tenten. M kontan. Donk, mwen konprann ke ou pa, ou pratikman pare e w ap tann le bon moman paske kontèks la yon ti kras difisil, sitou pou yon jèn atis ki pa gen dwa a lerè. Donk, mwen envite, m pran dwa sa a pou m envite moun yo a la pasyans paske atis lan, lè l ap fè premye pwojè li, enben, premye pwojè a dwe yon reyisit. Donk, tout bagay dwe kalkile. Nou pral fini antrevi sa a. Mwen, m plis renmen pale de dyalòg avèk Obed Louis, yon atis ke m renmen anpil, li menm k ap swiv vag, kantite vag atis ke Leyogàn konnen ki se yon tè de talan. Lè n kòmanse depi nan sanba poetès nou an, Rèn Anacaona, pasan pa yon moun tankou Carole Demissemain, Coupé Cloué, Rodrigue Milien, pou n site sa yo sèlman, pou n rive nan nouvèl jenerasyon, ke n gen Obed Louis, li menm ki se yon sanba. Mwen konsidere w kòm yon sanba. Mwen konnen ke Obed ou genyen yon apresyasyon enòm o nivo de des Antilles. Èske w konsyan de sa? Wi. Èske w gen feedback sa? M gen feedback la. Ok. Men m konnen ke gen de pwomotè ki ekstrèmeman enterese pou ke ou menm ou ta vin livre de konsè laba a. Kijan sa ye? Èske w santi w pare tou dabò? Èske gen moun ki kontakte w? Èske ou deja pare Pou ke ou ta fè de vwayaj, al fè de konsè a letranje, notamman dans les Antilles? Nou te gen pou n kite Ayiti pwochènman, e nan yon bèl toune nou ta pral gen Ozantiy. Men, anbasad de Frans lan tèlman strik, basis nou pa rive jwenn viza, men mwen menm gentan oke, tout bagay oke. Men, lè w gen, lè w pral, lè w pral reprezante peyi w, paske mwen pou mwen, lè m pral, lè m pral an toune, m toujou konnen se peyi m pral reprezante. Men se nòmal, on atis se on anbasadè. Mèsi. Lè m pral Okap, m konnen Obed se Leyogàn li fèt. Toutafè. Se Leyogàn m pral reprezante. Bon bagay. E Real Production, Real Louis ki se manadjè mwen, li, li vize, li di, Obed, èske m ka, nou ka ale san basis nou? Paske basis se yon enstriman ki trè enpòtan. Ah, bien sûr. Nan mizik w ap fè a. Bien sûr. Ou konprann? Kounye an, gen yon, gen yon ti difikilte, yo ranpòte dat lan. Ok. Donk sa vle di, pwojè a toujou la, men pa rapò a difikilte sa ke w sot ekspoze la, donk nou repòte l pou yon pwochèn dat. Men Obed Louis, èske ou wè tèt ou dans des concerts à l'étranger san ke w poko gen yon album? Èske kèlke pa se pa se pa yon difikilte, se pa yon andikap pa rapò a sa w ta dwe delivre, pa rapò a atant ke yo gen de ou? Li pa li pa vrèman yon difikilte, men ki yon difikilte. Paske pwomotè lan li menm, li pa li vize èv pa atis lan, men konsa tou li vize mache a. M pataje sa yo avèk pdg Daddy Mike, kote line-up pwomosyon gentan fèt Ozantiy, anpil demand, men se pa yon album m gen deja. Se talan. Men kounye a li pral koze yon pwoblèm. Lè w rive kounye a, se lè w rive, lè w fin chante yon premye mizik ki pa pa w, yon dezyèm mizik ki pa pa w, wi n ap byen pase, men ki pral ki pral yon pwoblèm pou atis lan, pou mwen menm. Men si m ale avèk yon 5 mizik, 6 mizik, y ap di, hum, sa a nou kapab tou achte li nan men Obed Louis pou nou grandi. Tout à fait. Alò, 2 dènyè kesyon pou n fini. M kòmanse deja remèsye w paske ou te mete w disponib e remèsye moun yo tou ki abone avèk Satellite TV ki, sè dènye tan, ap monte anlè anlè nèt sou nuaj yo, k ap pwopoze de emisyon, de kontni de kalite. An nou remèsye e patikilyèman yon espas tankou Juice Terrasse, ki se youn nan bèl espas ki genyen nan Leyogàn, ki ap ofri yon sèvis de kalite. De dènyè kesyon pou n fini. Rega w sou mizik ayisyèn nan jodi an la, rega w de manyè jeneral, a di global, sou tout pwodiksyon, jan sa ap mache, eksetera. Ki jan w wè bagay yo? Totalman nou an bès. Jeneralman nou an bès. E, men kanmenm n ap fè efò. Paske nou toujou gen bon chantè, nou gen, nou gen modèl, men jan m di nou an bès lan, nou, pèp lan pèmèt nou an bès. Paske Ayisyen jounen jodi an, m wè nou, nou pa fokis de sa ki pi enpòtan pou nou yo, de sa ki kapab pote yon chanjman pou nou yo. Mizik ayisyèn nan, wi, nan video m fè tout moun di kèt Obed Louis anba, yon pakèt moun ap poste Obed Louis video l ap vann peyi l. Men kounye an, al gade sou chanèl YouTube mwen, w ap wè konbyen moun ki abòne ladan l. Al gade. Y a di, wi, yo wè m ap vann yon bagay. Men yo pa pran l vrèman. Yo pa anbrase l. Yo pa anbrase l. Nou an bès. Nou an bès. Donk sa vle di èske ou santi pwodiksyon ou pòv? Paske se dènye tan, nou kapab di mizik vin on ti jan pi fasil pou fè, pou konpoze, men ou santi menm jan mizik lan fasil lan pou l fè a, se konsa tou mizik yo, yo vin fasil pou disparèt tou. Bon, pou mwen li pa fasil paske m t ap gentan, m t ap gentan fè nenpòt 3 albòm. Non, ou menm, se paske ou genyen on jan ou wè tèt ou, gon kote ou vle ale. Paske jodi an la, gras a la teknoloji, gen anpil moun ki itilize teknoloji, eksetera pou fè mizik. Mizik la vin relativman fasil. Men, jan l fasil pou fèt la tou, si on moun li pa pran san l, li pa pran tan l jan w ap fè l la, se si ke mizik la, jan l fasil pou fèt la, l fasil pou l disparèt tou. Yon mo ka detwi yon moun. Yon mizik ka toufe yon atis. Toutafè. Men, pwodiksyon nou an, sa n ap fè an la, nou kraze pwòp stil nou nèt. Jounen jodi, jounen jodi an, El Señor l'animatè pa m, m pa, m pa retwouve m. M pa retwouve m. M santi, se sa k fè, nan kòment yo, yo toujou di kèt, ou bèl chwazi yon stil ki difisil, men kenbe. M espere ke Obed ou pral, ou pral pote diferans lan paske nou bezwen sa. Dènyè kesyon pou n fini, Obed Louis, Ayiti, sa fè lontan la, kèlke zane ke nou nan enpas, nou, nou touche le fon, nou nan an gran difikilte, puiske ou menm, ou te di l talè a, e ou toujou di l tout tan, Se mesaj yo ki enpòtan pou ou. On mesaj d'espoir pou Ayiti, paske yo toujou di, toutan tèt pa koupe, nou espere met chapo. On mesaj d'espoir pou Ayiti. Mèsi anpil Senior l'animateur mon grand frère toujou konseye m banm bon bon ligne an bon chemen an Satellite TV mèsi paske w te pran m sou plato sa e mesaj map pote avèk pèp mwen an avèk peyi m se Ayiti pap peri men pou l pa peri se nou menm ki pou bay sak enpòtan pou nou plis valè. Sa k enpòtan pou nou? N ap wè l devan je nou. Moun k ap preche bòn nouvèl, moun k ap pataje yon mesaj k ap bon pou nou. Nou se frè, nou se Ayisyen. Nou youn dwe renmen lòt, nou youn dwe sipòte lòt. Se sa m ka pataje avèk nou. Mèsi El Señor, mèsi Satelit TV. Merci Obed Louis, merci a ou menm zanmi telespektatè, abone de Satelit TV. Se t on plezi pou n te genyen Obed Louis sou plato a. Ansanm avèk li, nou fè plis konesans avè l, nou gade vizyon li, nou gade filozofi l, e nou aprann tou de pwojè ke l genyen a kou, a mwayen e a lon tèm. Mèsi a tout ekip teknik lan ki te la a, ki te pèmèt ke emisyon sa li menm li reyalize. Mèsi a ou menm, non sèlman ki pral pataje l, k ap fè lòt moun abone pou ke Satelit TV kontinye pote des contenus de qualité. Mwen m se El Senyòl, ankò yon fwa, m ap di l menm jan avèk Obed Louis, Ayiti pa ka peri, e pou Ayiti pa peri, se nou tout ki pou mete men nan pat la. M renmen nou anpil, m ba nou randevou pou yon pwochèn okazyon. One love.